Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pa janm fè erè pou gade jan mennaj zanmi w ap trete l pou di mennaj ou a pa trete w byen, pou di mennaj ou a pa renmen w. Dakò? Chak moun trete yon moun fason ke yo kapab. Ok? Apresye efò pa li a sèlman. Chak moun eksprime lanmou yo nan fason pa yo. Mennaj ou gen dwa poko ka ba w lò, men lè li ba w krizokal la, fòk ou kapab pran l avèk kè kontan. Paske nèg yo yo menm yo rayi amò, amò, amò e a mourir fanm ki ap egzije yo. Mesye yo pa renmen sa. Nèg yo rayi fanm k ap fè foli, si zanmi l gen sa, fòk li kapab genyen l tou. Ok? Nèg yo rayi fanm ki toujou ap pran relasyon pa lòt moun ap konpare ak pa li a. Nèg yo rayi fanm ki pa janm apresye efò yo. Nèg yo rayi fanm ki pap ankouraje yo. Nèg yo rayi fanm ki pap fè yo santi yo enpòtan. Nèg yo rayi fanm k ap abese yo devan lòt moun. An nou fè yon kalkil, pa egzanp. Nou kapab wè 3 plis 6 egal 9, 8 plis 1 egal 9, 7 plis 2 egal 9, 3 fwa 3 egal 9, 5 plis 4 egal 9, 0 plis 9 egal 9, 1 pa 9 egal 9. Tout sa yo, se jis pou m kapab montre w chaje mwayen pou jwenn yon rezilta. Chak moun ofri sa li genyen, se fason pa l pou l kapab pwouve lanmou ke li genyen pou yon moun, ok? Pa fòse mennaj ou, pa fòse moun ou ansanm avèk li a, lonje men l kote ke li pa ka rive. Men pandan m ap di w sa tou, pa ankouraje laparès lakay yon moun. Ok, se konsèy sa yo ke m te pote pou nou. M espere ke nou kapab mete yo an aplikasyon. Pataje videyo a, pataje chanèl la. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avè l, kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen. N ap wè nan yon lòt videyo.